Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se on mayi dyondyon ekrevis woma mwen pote pou nou. Nou konnen kote m pran dyondyon m? Haitian Kitchen Basket, Amazon. Bon dyondyon, dyondyon byen pwòp. E dyondyon sa, ou ka, kèlkeswa kote ou abite, ou ka achte l. Yo vann ni, ni Amazon, ni Kanada, ni an Frans, ni Etazini. Ok? Si w pa gen dyondyon kounye a, e pa fòt mwen, ok? Paske m di tout moun kote pou y al pran dyondyon yo. M kòmanse pa fè mayi an. Ok, m pa renmen met anpil bagay nan mayi m. Men ou konnen moun Miragwàn mwen ye, fò m met yon ti kokoye, ok? Pou mayi m ka gen bon gou. Kounye la m bouyi dyondyon an pou m ka jwenn tout ji a, pou l ka byen nwa. Ou wè sa, si w pa bouyi l, li ka pa byen nwa ase. M bouyi dyondyon m, koule dyondyon m, ok? Epi kounye a, m mete l la, m pral kouvri l, mwen tann dlo m bouyi pou m ajoute mayi m. Men mayi a m pral itilize a, m ap montre nou, pou nou wè mayi mwen. Epi kounye a, m ajoute mayi m lè dlo m fin bouyi. Ok? So, sa se mayi dyondyon. Mwen konnen fò met sèl, met yon ti sèl, konsa bagay la ka gen bon gou. Epi kounye a, ou pral kite mayi ou redwi, epi pou bat li. Pa gen mayi moulen san bat. Kounye a, m ap netwaye oma mwen. Retire tout ti pye pa anba yo. Retire yo, konnen, epi ou fann li. Gon pati nou p ap wè la non, konnen gon bagay nwa anndan l tankou ekrevis. Lè m fin fann yo, mwen lave yo, mwen retire tout bagay nwa yo, ok? So, si nou fin fann li epi nou retire, n ap met bagay la, gon ti bagay nwa, gon ti liy nwa la, ke m lave l, m ap pase l anba senk lan, m lave l pou m retire, ok? M met yon ti sitwon. E pa tout moun ki ajoute ti sitwon an non, men mwen menm ou konnen ayisyen nou ye, mwen m ajoute l. Men epis mwen an, m met epis mwen an, m pa fè manje san epis mwen an. Creole seasoning pi bon toujou lè w ap fè fruits de mer, creole seasoning nan vrèman bon. Ok? M ajoute l, tout epis sa yo mwen menm ki fè yo. Si nou vle achte yo, ale nan link nan deskripsyon an, n ap ka achte yo. M tranpe shrimp lan menm fason an, ekrevis la tranpe menm fason an. M pral montre, kounye a m pral yon ti jan fè l sou gri. Kòm se ivè li ye, m pa ka al deyò a m al mete l sou gri a. M ap fè l, m pran yon ti chodyè gri, m mete l nan ti, sou ti chodyè gri a pou m fè yo pran koulè. Se pou m fè l pran koulè, m mete l nan sa. Ok? Ou pa kite, se shrimp li ye, ou pa ka kite l. Ekrevis avèk oma pa pran anpil tan pou yo kuit. 1 minit chak bò. Ok? Paske m pral mete l nan bè. M fè sa fè 1 minit sou chak bò. Si e pa sa, l ap vin rèd. L ap kòriyas nan bouch ou lè w ap manje l, ou pa vle sa. Kounye a sa m fè, m fonn bè m, met yon ti epis ayisyen. Epis lan tou gen lay ladan l, so m pa ajoute lay. Epi kounye a sa m te fin mete sou gri yo, m mete yo nan bè a. M mete l nan, m mete tout ekrevis mwen avèk oma mwen ale nan bè a. M mete yon ti ji sitwon ankò, ou pa oblije. Mwen menm mwen renmen ti sitwon, yon ti gou sitwon nan fruits de mer mwen. Kounye a, m pa vle pèdi sòs m te gen sou gri a, m pase yon ti dlo tou piti ladan l, m vide sou sa, m mete yon ti pèsi, ok? Yon bagay byen fasil pou fèt, byen fasil. M wouze li la pou m ba l koulè, l gen bèl ti koulè paske m mete l sou gri a, epi m wouze l. Ou pa kite l kuit anpil ankò, paske l gen tan kuit 2 minit deja, kounye a m ba l yon lòt 2 minit ankò sou nan bè a, epi l fini. Apre sa, w bat mayi moulen w, epi w pral separe manje w. Mete mayi moulen m nan asyèt mwen, ok, kounye a men wè, ou pa kite l kuit anpil pou l kòriyas. Epi kounye a m mete oma mwen, mete ekrevis mwen. Sa se yon bon ti manje. Si m di nou manje sa delisye, nou p ap kwè m. Ok? Kounye a m mete tout sòs, tout bagay sa yo. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chèn nan ka avanse. Ok? Men kounye la, se m prepare manje m, m ap sèvi manje sa, epi se tou.